E nou sou zòn Dondon. Nou vin plante, konprann? Nou envite chak dyaspora, chak moun k ap viv nan lòt peyi, nou ankouraje w pou vin plante pye mango nan peyi a. Se konsa nou kapab rekonstwi sa k rele Ayiti a. Ok, nou pa sèlman vin ak pye mango, sa e pye mango batis, nou vin avèk pye plan kokoye tou. Ok, nou vin avèk plan kokoye. Wè, sa se plan kokoye nou vin ansanm avè l. Nou vin plante. Nou vin plante sou sòl Ayiti a. Se konsa w kapab rekonstwi sa k rele Ayiti a, paske Ayiti a fini. Moun yo tèlman koupe pye bwa pou yo fè chabon, peyi a vin debwaze. Ebyen nou menm nou pran desizyon pou nou plante pye bwa. Ok, vini la pou nou montre tou a n ap fouye. Vini la. Ok, wè tè a kòman tè a ye? Son tè ki kole. Wè, tè a fè gòm. Wè, sa vle di tè sa pa ka pa pwodui manje. Ok, tè sa pa ka di m pou yo pa fè manje. Gade yon pye gwayav. Ou konn wè se de.